rezolisyon. Sa yo te di nan rezolisyon sa. Jodi a, ou wè y ap rale Lavalas sou kòd. Yo di Lavalas vin siyen avèk nou pou n fè yon koudeta. Mezanmi, koudeta nèg yo pral fè a. M pa vle ke nou mete, nou bay bagay nèg yo ap fè a enpòtans. Batay nèg yo ap fè la, se yon batay pou yo ranplase Gérard Goux ke yo te mete depi an 2004 kòm prezidan pwovizwa. Gérard Goux pa janm demisyone, kounye a yo pral, yo vle ranplase Gérard Goux. E sa Gérard Goux fè, Gérard Goux pa janm vle mete yon komisyon de pasasyon pouvwa. Sa vle di, se pa Jovenel Moïse nèg yo vle ranplase, men se Mèt Gérard Goux depi 2004 yo te mete kòm prezidan pwovizwa. Mentnan, kisa yo te di Lavalas te senbolize? André Michel, Youri Latortue, e Valère Beauplan, e kòman, Paul Denis. Dayè se Paul Denis, pandan l minis, ki komisè ki ekri rapò ki montre konbyen lajan Lavalas vòlè nan kès leta. Men minis li pa mete manda dèyè l. Jodi a se Paul Denis ankò ki chita sou menm tab avèk fanmi Lavalas, Steve Voltaire, yo, sa vle di depi se pou mal, nèg yo ka met tèt ansanm pou fè mal. Men yo refize met tèt ansanm pou yo fè byen. Byen an, kite peyi a mache. Yo pa janm vle fè sa. Mentnan, Boulos, se Boulos ki te peye lopital Kanapevè pou tout moun ki pran bal. Se Reginald Boulos, Ahmed, nèg sa yo, ki te peye Kanapevè. Jodi a se Boulos ki Maryòt menm kote ak Lavalas. Sa vle di nèg yo pa gen pwoblèm, yo pa gen memwa. Men m pral raple popilasyon an, paske yon pèp ki san memwa, w aple a disparèt. Kisa yo te repwoche Lavalas an 2004? An 2004, trè brèf, m ap pran 2 pwen sèlman. Yo te repwoche Lavalas, gouvènman Lavalas la. Kisa l te karakterize? Yo te di Lavalas senbolize viol de la souveraineté populaire à travers les élections contestées du 21 novembre, du 21 mai 2000 et du 26 novembre 2000. Eleksyon an te konteste. Sa vle di tout moun dakò pa t gen eleksyon. Li di, L'avilissement des institutions, la sujétion des différents pouvoirs de l'État par Jean-Bertrand Aristide, l'instauration de la corruption, du mensonge, de l'impunité. Sa vle di depi an 2004, yo te di Aristide se manti l ap bay. Yo di ap di Jovenel se manti l ap bay. An 2004, se menm diskou a yo te genyen. Yo te di Aristide ap bay manti. Yo pa chanje diskou. Se menm pratik la. Yo te di restaurer de la corruption, du mensonge, de l'impunité et de l'anarchie comme méthode de gouvernement. Se sa yo te di Lavalas te senbolize. Yo te di Lavalas senbolize trafik dwòg. Jodi a, m wè Reginald Boulos chita menm kote a dwogè yo, menm kote a dilè de dwòg yo. Konprann byen. Yo te di nou, rapidman, fòk nou goumen pou n pa janm gon rejim tankou Lavalas ki rive o pouvwa. Jodi a, se yo k ap mande Lavalas pou siyen akò menm kote avèk yo. Kisa yo te di? Peti a. Yo di, peti A, garantit la sécurité de la population. Kòm sa yo te ba nou an 2004, apre depa Aristide. Yo te di apre depa Aristide, n ap gen lapè, Ayiti ap tounen, ap gen sekirite 24 sou 24. Apre depa Aristide, se lè a n konn kidnapin. Apre depa Aristide, se lè a n konnen tout kalite zenglendo. E si n kwè m manti, mande Brandt, fanmi, lafanmi Brandt. Yo tèlman wè kidnaping bay, yo kite izin machin yo genyen y al nan kidnaping. Jodi a m wè yo El Rancho. Se El Rancho, fanmi Brandt. Alòske nou tout konnen depi gon fanmi gon kidnapè se jete yo jete l. Brandt li menm li nan otèl l ap jete prezidan. Alòske frè l nan prizon, neve l nan prizon Gonayiv pou anlèvman, sekestrasyon, pou vòl. Yo te di nou. Alòske yo te di se lapè n ap genyen. Yo te di, s'engage à faire libérer immédiatement toutes les personnes emprisonnées injustement, élaborer et mettre en exécution un plan d'urgence de relancement économique, d'améliorer des conditions de vie de la population haïtienne et intégration des jeunes. Alòske nou tout konstate pa gen jèn ki entegre, ekonomi nou kraze, pa gen anyen k rete. Ti klas mwayèn nou te gentan an, kounye a se dekrase y ap dekrase, se klas mwayèn nou rete. Yo te di nou menm militan ki te angaje nan batay petwo, nan batay pou koperativ, menm jan jodi a yo di, pou nou gen pwosè Petwo Karibe, se Aristide ki pou ale, se Jovenel ki pou ale. An 2004, yo te di nou, pou nou jwenn kòb koperativ la, se Aristide pou nou jete. te ba nou, ki fè nou te mande anraje pou nou Aristide ale, paske nou te panse moun yo serye. Kounye a nou konnen yo pa serye. Nou konnen, nou dekouvri yo pa serye. Yo te di nou, procéder à l'établissement d'une commission de vérité sur les cas de disparition, d'enlèvement, de vol, viol, assassinat, exécution sommaire, détournement des fonds des coopératives pour les réparations civiles et de droit. Lè Aristide fin ale, lè lidè yo mande si nou fou, èske n te konnen yo ta pral ba nou kòb koperativ vre? Ebyen, kou Jovenel mande Bondye padon, kòm le mal existe, manda Jovenel ta fini, ebyen yo pral mande si nou te fou tou. Si e fou nou te fou, ki fè n te panse se pa amnisti pou nou ta pral bay nèg ki vòlè kòb Petro Caribe yo. Ebyen, se yon fason pou m di nou. Men ni, pati politik yo te mete sou pye, yo te di nou, 1, yo pral mete yon konsèy elektoral pwovizwa sou pye, dezyèmman, yo pral òganize yon konferans nasyonal souverèn. Apre depa Aristide, mezanmi, te gen konferans nasyonal? Èske te gen konferans nasyonal? Yo te di nou pral mete konsèy dè saj. Konsèy dè saj. Olye yo mete yon konsèy dè saj, yo mete yon konsèy bouwo. Se te bouwo ki te genyen. Alòske, ki moun ki te siyen sa yo? E menm moun ki nan El Rancho, ki, sa te fèt El Rancho, 31 desanm. 31 desanm 2003, yo te fè sa pou yo jete Aristide. Yo te fè l El Rancho. Kounye a la, 7 novanm, ki dat madichon an? Dat nèg yo te, mesye te Marriott la? Marriott, yo di bon, se antant nasyonal, fò nou tout met ansanm pou nou jwenn yon sèl pawòl. Men ou konn ki sèl pawòl li ye? Se pa pou fè byen non. Kòmsi pou fè mal, yo ka met ansanm. Men m ap di peyi a, depi nenpòt bagay ta pase apre manda Jovenel, ou wè lè manda Jovenel fini, tout pral gaye ankò. Nou pral rebat yo ankò wi. Paske Lavalas ap pral kandida, André Michel pral prezidan, sa pral sesi, sa pral sela. Se yon manèv pou kenbe peyi a sèlman nan enstabilite. Men m pral montre nou ki moun ki te siyen rezolisyon sa yo. Se menm moun yo, sèlman yo chanje de non. Lè m di chanje non, menm vizaj yo. Nèg yo pa menm endesan, nèg yo ta pran de jèn gason inivèsite vin ranplase yo, men menm figi a. Gade, gade byen. Fèt a Port-au-Prince le 31 décembre 2003 par la Plateforme démocratique des organisations de la société civile et des partis politiques de l'opposition pour authentification. Organisation de la société civile. Èske tout òganizasyon sosyete sivil yo pa t Marriott la? Èske yo tout pa t yo Marriott? Nou la. Kiyès ki te reprezante nan Marriott an 2004? 2004, Franthley Denis Junior, Hervé Saintilus, Anthony Barbier k ap mache babye toujou. Depi 2004 n ap babye ansanm. Jodi a se yo ankò ki anndan Marriott k ap babye. Alòske yo te di m yo pral fè konferans nasyonal. Kòm rekonpans, yo tiye Tinèb Delpé pou yo ka pran slogan konferans nasyonal la. Men peyi a, e pa vre, p ap gen konferans nasyonal, tande. Nèg yo jete yon prezidan deja pou yo te fè konferans nasyonal. Olye yo fè konferans nasyonal, yo pran 15 an franchiz. Kounye a la, sa nèg yo ap planifye, olye de konferans nasyonal, se dechoukay nasyonal. Ok? Fò nou diferansye dechoukay nasyonal ak konferans nasyonal. Men ni. Derose, nou genyen Judith, Jude Charles Faustin, nou genyen pati politik non alinye, nou te gen Carline Simon alepòk, Rosemond Jean, pou sosyete sivil, nou te genyen pati politik non alinye, menm jan ou wè plizyè gwoup, gen Pasrèl, gen Makrèl, gen Zogop, gen malfektè, gen mache kontre, se non yo yo chanje, men se menm pèsòn yo, menm kapasite a, pa gen anyen ki renove. Men yo. Yo te nou plizyè gwoup, enben te plizyè gwoup ki te siyen la. Premye gwoup, premye gwoup, dezyèm gwoup, twazyèm gwoup, katriyèm gwoup, senkyèm gwoup. E pa senk gwoup nou tande k anwo ankò jodi a? Sa vle di pa gen anyen ki evolye, yo fè menm bagay yo. Menm bagay yo. Men ki moun ankò k ap siyen pou yo? Erol Buteau ki te siyen, Erol Buteau, Lucmane Delille, Victor Benoît, men ni. Men Victor Benoît, jodi a Victor Benoît pa parèt sou Pampra, li pa parèt sou Conacom, li pa parèt, men li parèt avèk yon lòt non, yon lòt bagay. Sa vle di, w a bliye non sa yo. Yo vin a yon lòt non. Men ni. Victor Benoît, pou Konvèjans Demokratik. Ou genyen Serge Jean-Louis. Jodi a Serge Jean-Louis, nou pa tande l nan tout radyo ap mache pale? Men kote l te siyen pou konferans nasyonal. Èske Aristide pa t ale? Èske Aristide pa t ale? Aristide ale, èske te gen konferans nasyonal? Jodi a yo di y ap jete Jovenel pou yo fè konferans nasyonal. Se menm yo menm ankò. Men ni, kore 15 desanm, kore 15 desanm, nou te gen Hubert Dorcé, Paul Denis. Èske Paul Denis pa t nan batay konferans nasyonal? Èske se pa Paul Denis ki pwodui rapò ki moutre Lavalas te dechèpiye peyi a? Èske Paul Denis te mete yon manda dèyè youn nan Lavalas yo? Jamè. Jodi ankò, Paul Denis di l ap batay kont koripsyon, men se kont Jovenel li vin goumen. N ap gade. Jean Louis Serge, Jean Louis Serge, plizyè kote, Alexis Clerice, Fednel Monchéry, Rosemond Jean, nou siyen pou nou jete Aristide. Paske apre depa Aristide, nèg yo di nou nou pral gen Pari, Ayiti pral tounen Pari. Ebyen kòm Pari, sa yo te ba nou, kolera, kidnaping, okipasyon, detounèman de fon piblik, lajan, yo vòlè yon lajan Petro Caribe. Yo vòlè kòb la, yo di Jovenel genyen 50 milyon de goud, men tout près an jeneral di se Jovenel ki kraze 4 milya 200 milyon dola ameriken Petro Caribe a. Paske fòk yo konbat Jovenel, Jovenel sot twò lwen, li sanble avèk nou, fòk se misye nou konbat. Ebyen men yo, men kote yo te siyen pou yo te fè konferans nasyonal, konferans nasyonal souverèn, pou mete sekirite, pou mete, men dokiman. Epi al gade, epi na konprann jodi a, moun sa yo ki Marriott la, èske se pa de malfektè? Paske pou malfektè, se plizyè k pou met ansanm. Se de asosyasyon de malfetè ki pran peyi an otaj depi 35 an, o detriman majorite peyi a, o detriman tout lòt envestisè. Paske nèg yo anplwaye de estrateji. Yo kidnape youn ak lòt pou anpeche lòt envestisè vini. Yo kreye enstabilite pou yo mache vòlè byen moun, pou yo dechèpiye Leta. Ebyen jodi a, lefètke prezidan Jovenel Moïse atake yo nan poumon yo, nan monopòl yo, ebyen ou jwenn yo itilize tout sibtèfij, tout langaj pou yo di ke se Jovenel ki senbolize sistèm, y ap jete Jovenel. Alòske moun sa yo, depi 35 an apre depa Jean Claude Duvalier, yo nan pouvwa, yo mete sistèm, yo bay sistèm nan tete, yo ba l fanm, yo ba l mari, yo ba l dwòg, yo fè tout bagay avèk sistèm nan. Men jodi a pou yo rejenere sistèm nan, se yo menm ankò ki anndan otèl k ap fè reyinyon pou lage peyi a nan kawo. M fini la pou m di, m redi nou ankò, si nou pa gen kapasite pou nou ranmase zenglen boutèy la, pa eseye kraze boutèy la. Paske kraze boutèy la se youn, men ranmase zenglen boutèy la se de. E nou menm nou di yo, e m vle ke tout moun tande, e moun konprann, se dènye, p ap gen tranzisyon. P ap gen tranzisyon. Se pou nèg yo al òganize yo, yon sistèm ki di yon manda 5 an. Jovenel fin fè manda l la, nou chèche òganize nou, nou vini avèk bèl pwogram, avèk bèl vizyon, nou al nan eleksyon, nou retire pouvwa nan men ekip la, ekip PHTK yo, epi kounye a la, nou pran pouvwa. Nou bezwen lapè ak stabilite tounen anndan peyi a pou lavi kapab reprann. Mèsi.